Koze misye. M gen yon grangou la depi maten m pa manje. M al fè yon kout visye ka vwazin mwen. Wi. Bon kot nèg sa te ye la? Ah ah, gade vwazin mwen gen nouvèl mwen pote pou ou. Ki nouvèl ou pote pou mwen la piti? Chita. Chita non piti. Ou konnen fasil la vwazin. Mwen jwenn yon ti bagay wi. Ah, ou pa dezè ou fè m ofri m ap manje. Sa w konnen la fasil la vwazin. Yon aksidan mwen k rive pi devan. Apre sa, detan m nan wout m ap vin la, m wè se yon mesye k ap kite a madanm li. M tande madanm li ap cheat sou li. E vre? Ah, vwazin, bagay serye k ap pase nan zòn nan la, men mwen m pa ka konprann li non. M pa branche. Ah, ou konnen, ou gen pou m pote nouvèl pou ou. Mezanmi pitit. Ah, sa w ap gade a enteresan, vwazin. Wi, trè enteresan wi. Ah. Non, degaje w. Ah, vwazin, èske sa pran vanm non vre? Hein? Vwazin! Ah, kès ki ka viv tankou nou? Oh! E n ap viv vre wi. Ah, vwazin, tout sa w genyen se pou mwen, sa m genyen se pou ou, vwazin. Ah, depi lontan, vwazin. Mwen ti kalm ankò. Sanble lè fini de lòt n ap fè la. Ah, vwazin, mwen mèt poze w, sa m genyen se pou ou. Ah, pou sa w te ka vin lakay mwen, m ofri w tou. Pa gen pwoblèm. Ah non. Ou konnen nou pa gen pwoblèm sa nou menm. Mwen degaje w, konpè. Ah, televizyon enteresan vre wi, vwazin. Anpil wi. Vwazin. Sa mwen la. E pa yon delivrans Bondye. On mouch vwazin, gade. Ah. Non, m pa konn gen mouch la non. Kote mouch sa va pase pou l antre la? Ah, vwazin, chipe, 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 chipe. Son klou sa ye. Ah, vwazin, tande manman ap rele m ap vini. Mwen degaje w wi. Afè nou kite. Lè nou vin kay moun, nou wè afè moun. Nou pa boure zago nou ladan. Nèg la sou li pou l fè lè fini e de lòd avè m. E afè m afè pa m.